Bondye beni nou. Tout pèp ayisyen k ap viv, espesyalman pèp ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, gras Bondye avèk nou. M konnen se yon pèp de lanmou nou ye, yon pèp de love. M bezwen yon sèl sèvis nan men nou, yon grenn abòne, yon grenn like, e konpati videyo a nan tout gwoup WhatsApp yo, pou fè sa mwen Bondye ap beni nou. E m gon espesyal pou nou, kèlkeswa moun ki banm 10 abòne, ki banm abòne yo, ekri anba videyo a kèlkeswa, espesyal a moun Repiblik Dominikèn, moun k abòne avè m yo, sa k Ayiti, moun aletranje ou non, si w banm abòne a, api ekri anba videyo a m ap voye kat pou ou. Ke gras Bondye avè w. M ap mete kat la pou ou, men aletranje non. Se Sendomeng, Ayiti. Si w menm ou aletranje, ou kapab fè sa, w mèt voye nimewo a mwen, m ap mete l pou ou moun ou Ayiti. Ke gras Bondye avè w. Mwen la, sa m gen pou m di nou jodi a, nou konnen Evanjelis Nesio sou tab sa, sou chanèl sa nou toujou jwenn la parole de Dieu. Nou sipoze konnen ke kòman yon moun kapab rive devan le trône le Seigneur, kòman legliz la kapab devan le trône. Dieu était la parole, la parole était Dieu. Kòman legliz la jounen jodi a nou vin wè legliz la nan tout nan eta sa? Kòman nou kapab wè nasyon nou menm ayisyen an nan eta sa? Kòman nou kapab wè sa? Men sa k vin pase. Yon pèp ki nan dezobeyisans, pèp sa a toujou gen kalamite k tonbe sou li. Nou kapab pran egzanp chak fwa pèp Izrayèl la bay Bondye do, nou wè gen anpil lòt pèp gen pouvwa sou nan pèp la, anpil lòt nasyon pilonnen pèp la, anpil lòt nasyon fè pèp Izrayèl la anpil bagay. Yeah, fè rega avèk pèp ayisyen. Pèp ayisyen an li menm, ki sa k vin pase jounen jodi a, nou vin wè ke li ba Bondye do pou tout legliz ki gen an Ayiti. Tout jounen n ap priye. Poukisa nou menm nou toujou ap soufri? Poukisa nou toujou ap rele? Poukisa nou toujou gon pwoblèm diferan? Sa k fè sa? Sa k fè nou toujou gon pwoblèm diferan? Paske legliz la li menm, li pa an kondisyon devan Senyè a. Paske dirijan nou yo pa an kondisyon devan Senyè a. Paske yon legliz ki gen Yon legliz, yon nasyon ki pa gen yon legliz restore ladan l, aben nasyon sa pap janm gen yon bon gouvènman, pap gen yon gouvènman pou ki dirije pèp sa. Chak katye jeneral yo nou wè an Ayiti ki gen yon gwoup gang, e zòn sa yo pral gon legliz. Men si legliz sa te rete nan lapriyè, aben satan ledyab pa tap janm kapab fini avèk zòn sa. Si wap vin gade, pou yon jenn gason vin bandi, se yon espri k fè chè nan li menm. Yon lespri pou ki atre travèse l. Satan fè chè nan li menm, li vin fè mal. Men si te gen yon pastè, n ap pran egzanp Matisan, gen legliz Matisan. Paske si pastè sa t ap fè bagay pou travay Bondye, legliz sa pa t ap janm rive nan jounen jodi a. E si pastè sa yo, pastè Kwadèboukè a t ap fè menm bagay la, tout pastè ki ann Ayiti t ap priye, t ap entèsede pou zòn nan, abe movèz espri pa t ap kapab. Paske chak predikatè se temwen li ye nan yon zòn. Chak predikatè li se yonn ke ki se yon mal pa ka pase nan zòn sa paske li se yon avoka le Seyè. Yon pastè vle di Kris. Reprezante Kris sou latè ki se yon avoka, ki se yon sakrifikatè, yon pastè ki se yon sakrifikatè. Men si w ap vin gade jounen jodi a, w ap wè syèl pastè sa yo se Ozetazini, Kanada, Lafrans. Pastè sa yo plis kouri dèyè lajan tanke pou yo ede pèp la soti kote yo ye a. Mesye m ap ban nou sèl konsèy. Se retounen nan ansyen santye a, mande pou ansyen santye a sou vin sou baz kote legliz primitiv te ye, jan legliz primitiv t ap avanse, jan apòtre Pyè t ap dirije legliz la, jan apòtre Pòl t ap dirije, men jounen jodi a, n ap adore yon Dye nou pa konnen. Ban m di w yon bagay, m ta renmen chak grenn Ayisyen konnen ke nou se yon pèp, yon pèp esklavaj, yon pèp yo depòte, yon pèp yo vin mennen Latin Americani. Lè yo depòte w esklav, ou vin pèdi non w, ou vin pèdi ras ou, ou vin pèdi nan ki tribi w soti, ou vin pèdi nan ki ras ou ye, ou vin bliye non w. Alright? Ou vin bliye non w. Paske ou se yon pèp yo depòte, ou vin pèdi Bondye w la, ou vin pèdi non Bondye w la, ou vin pèdi Bondye w konn ap adore a, ou vin pèdi le vrè Dye de Izrayèl, le Dye de Jakòb. Nou menm pèp ayisyen nan Latin Amerik, nou pa adore Dye Izrayèl la, Dye Jakòb la, nou adore yon Dye Baal. Nou pa adore Dye Izrayèl la, mesye. Se pou nou di l klè, n adore, m ap toujou di sa, Dye n adore a, se Dye sa Danyèl pa t asepte adore. Dye nou n adore a, se Dye sa Sadrak, Mesak pa t asepte adore. Ebyen Dye sa li menm jounen jodi a, n ap adore Dye sa. E m ap toujou di sa, Latrinite se yon gwoup lèzenbesil ki mete tèt yo ansanm k ap blasfème non Jezi Kris. Pa gen yon mesaj, lè w ap pale de Latrinite, an Dye an twa pèsòn, w ap pale de Dye Sadrak, Mesak pa t vle adore. W ap pale de Dye Danyèl pa t vle adore a. W ap pale de Dye Babilòn nan. Men lè w ap pale de Jezi Kris, Senyè Jezi Kris, w ap pale de la divinite de Dye, Jezi Kris ki fè chè, ki vin mouri pou limanite. E de Jezi sa w ap pale, mesye. La a, sa m kapab di nou avèk tout chak grenn vwa ayisyen, mande pou ansyen santyè a. M ta renmen pou tout pastè retounen kote yo ye avèk mesaj y ap preche a. Se pa fè ti boutik, fè biznis. Nou gen yon gwoup moun nou mete anba zèl nou, nou pa vle yo avanse dan le mesaj. Nou pa vle yo konnen le vrè Dye. Nou pa vle yo konnen pawòl pou yo sove a. Se pa li yon istwa chak maten, fè yon pil bagay anndan legliz la. Sa ki pou ki nouri nanm pèp la ki se lapawòl. Anndan legliz yo met anpil pwogram, pèp la vini pase anpil tan e bagay lajan ap regle, api pèp la ap mouri. Gad jounen jodi a, gade eta nou. Gad kòman nou ye. Nou pa kapab avanse. Sa se le dyab, mesye. Sa se le dyab. Le dyab. Alright? Se le dyab. Sa m kapab di nou, ke Bondye beni nou, ke gras Bondye avèk nou. Se Evanjelis Nestor Jacques di, e pa bliye kite yon grenn abòne a ban mwen, pou mwen, e konpalti videyo a ba chak grenn moun nan gwoup WhatsApp yo, epi banm yon grenn love, banm love la, ke Bondye beni nou, ke gras Bondye avèw. Ciao.